koreksyon, m pa konprann ou. Kisa m wè devan la, hein? Sista cheri, ou vin la menm bonswa ou pa di m. M pa nan bonswa ansanm avè w, pase m. Sa k pase? M fè w yon bagay? Ou pa konn kisa w fè? Franchman m pa konnen. Ala m tande Laura vin nan vil abite la. Ah bon! Panse m pa t gen avni. Kite m pou yon vye dyaspora. Panse w te fè m abi. Fò t ale pou m te jwenn moun pa m nan. Kounya bagay yo chanje. Bondye fè m gras. Rèv mwen reyalize. Kounya m ap byen pase. Ou vin regrèt ou te kite m. Avè mwen viv vin pwofite. Men mwen avè w se istwa pase. Te wè kòb avan love. Cheri w te wè kòb avan. Ey, ou menm petas, kote w pase w antre nan kay sa? Oh shit! Kote w pase w antre nan kay sa? Kòman kote m pase m antre nan kay sa? M pa konprann non. Petas toujou sou moun. Se kote w pase w vin tonbe la e sa m bezwen konnen. Bon m di w kay la pou m ye. He he! Poko janm sezi konsa. Ou menm pou m ta mande kote w pase pou m ye? Ou vin detounen m sou wout mwen kounye a w ap di m konsa kote m pase. Kote kòlson? Sa w bezwen nan kòlson? Talè. Fò m konnen kote kòlson. Pase kòlson deja prezante m mennaj li. Epi tou kounye a la ou menm pa konn kote w pase. Ou pa konn ki kote dyaspora la ye? Ey, bon m di w yon bagay. Ou wè w rantre nan twòp pwent ki pa pou w tande. Vin kote m. Paske m an danje. Ok. Kòman w ye pitit mwen? La ak pwoblèm yo. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Tout bagay pral byen pase. O non de dyab. O non de tout baka yo. Paske depi w la. Tout solisyon, tout pwoblèm pral rezoud. E sa w konn m pral fè pou ou la? M pral fè w al chèche l. M ap fè w poze w. Tande sa m di w la? Ey, desann man, tande. W ap fè m poze m. Ou wè mwen menm, m pa gen bouchon. Mwen tande tout boutèy gen bouchon, sof mwen menm. Enben se mwen menm ki bouchon tande, map fè w jwenn bouchon tande. Ou pa ka bouchon. Enben ok. Ou pa ka bouchon. Ti bouzen piti tankou w pa ka bouchon. Pase si w te yon gwo bouzen, ou pa ta ka vin antre nan kay kòlson mwen. Bon m di w, konn yon bagay ki di je wè, bouch pe. Enben eseye avan w di sa, w tande sa m di w la? E vre, je wè bouch pe. Devan frè m nan, he he! Ou wè mwen menm, sou fyèl mwen pou ta pase pou retounen nan kay kòlson. Frè m nan, se pa mwen menm k ap pran l. Paske l deja frè m deja. Men kanta pou men, jamè. Fòk ke m ta mouri. E poutan kòlson deja nan plas li. Kote l ye a, w ap mennen l vini la, m ap ba l yon beny. Depi l fin pran beny sa avèk bagay yo m te ba w achte la a, frè w nan men w, nenpòt kote w vle, w ap al avè l. Ban m wè si m wè l. Misye la li pa mouri. Mache manje nan vye fatra, nan vye doum, nan vye tan. Frè w la. Ha. E sa w konnen? Chay konn soti sou tèt, li tonbe sou zepòl. Lè m ap gade, s on pwòp zanmi l wi ki fè l fou paske l ta pral vwayaje. Di m manti. Si m manti, demanti m kote m ye a. Li ta pral vwayaje, jou a prèske rive, l ap mete frè a okouran de sa. L ap pote konsèy pou li pou l pa dekouraje avèk lekòl li. Li pa lòt bagay se dejwe l. Ebyen, ou menm, w a pral di m konsa kisa n ap fè avè l aprè ou fin reyisi frè w la. Si se tankou n ap manje l, oubyen m ap tiye l pou m fè l tounen zonbi, oubyen m ap fè l tounen yon ti towo bèf, m a fè sakrifis avè l nan mwa desanm. Men papa, wa ka di m nan papa. Wa ka di m nan papa. Yon zanmi l, ou konn. Depi m di w yon zanmi l, depi l te gen plizyè zanmi youn nan yo. Wè ban m di w yon ti pawòl. M pran nouvèl yo. M tande se la w rete. Se pou sa menm mwen vin la. E sa w fè sa kòkòt? M ba w 3 jou, 3 grenn jou sèlman pou w demaske w nan kay madanm Kòlson avèk tout Kòlson nan pou w ba yo lapè pou yo viv ansanm. Ban m di w, lè w di m ban m 3 jou pou m kite kay la ansanm avèk madan Kòlson nan, ou pa t konnen m te premye nan madan Kòlson nan? Ou se ex, pwodwi ekspire. Aprann sa byen, mete sa byen nan kran ou, se ex ou ye, pwodwi ekspire. Epi m pral jwenn ansanm avèk Kòlson. Paske wè si m pa deplase la, l ap mal pou anpil. M pral jwenn ansanm avèk Kòlson pou m mande sa w ap fè. Petas! Ok. Youn nan yo m pa ka di w kiyès nan yo. Sèl sa, apre kase mayi n a triye bougon. Apre gany, Si w vle wa vin peye, men si w pa vin peye, wa pase. E w ap bezwen 357 goud avèk 13 je kreve. Mete l atè a. Wi papa. Mete l atè. M pral ba w mouchwa sa. Ou pral chèche frè w la. Li yon kote ki rele Tomazo. Ou pral chèche l, epi si l ap fè redikil, paske m konnen li p ap vle pou kole sou li, w ap fè l twa kout mouchwa sa. Epi lè w fin fè l twa kout mouchwa a, w ap ba l sèt ne. M ap deja ba l youn nan ne yo. L ap rete sis ne pou ba l. Kisa m di w? Ok, lè m rive sou li, li ka pa vle vin sou mwen, paske li frajil. E m ap ba li, m ap fè twa kout mouchwa, epi m ap ba li sèt ne. Ou te deja ba l youn, m ap ba l sis. Ebyen ok. Ok papa. Epi w ap vin ansanm avè l pou m bay yon beny la. Depi l fin pran beny lan, frè w la nan men w wi. Ok papa. Epi, depi w vle tou, Nou pral mete plis granmoun sou nou tou, jiske pou l kontinye vwayaj li, paske se pou sa yo dejwe l. Ebyen w mèt ale. Pa gade dèyè! Ey poko Colson m pa konprann ou. Kisa m wè devan an la hein? Sista, ou vin la menm bonswa ou pa di m. M pa nan bonswa ansanm avè w, pa sou mwen. Sak pase? M fè w yon bagay? Ou pa konn kisa w fè? Franchman m pa konnen. Apa m tande Laura vin nan vil abite la. Ah bon! Sista m pat janm wè w pou m te di w sa. E m te jwenn ak Laura nan lari ap mal viv di m konsa li pa gen pèsòn, li pa gen kay pou l rete. Sista, ban m di w lè yon moun te fè w mal, ou pa sipoze fè l mal tou. Ou sipoze fè l byen, ou konprann? E sa k fè m te pran manzè m vin avè l nan kay la. Men pa gen anyen antre nou. Kòman? Kilè w ap kite nayif ou menm? Ah! Sista konprann mwen, se te ou ki te nan plas la. Ou panse m t ap gade w konsa? Ban m di w yon ti pawòl. M pa nan plas sa e m p ap janm nan plas sa. Mwen menm m ta renmen konnen lè madanm ou okouran kisa w ap fè. Sista, madanm mwen pa konnen si m t avèk li. Dabò, m di l se kouzin mwen li ye. W ap byen jwe. Sa k pase? Ou di l se kouzin ou, w ap byen jwe. Wè ban m di w ti pawòl. Wè apati de jodi an ou pa frè m ankò tande. Ou tande sa m di w la? Oh! Ou pa frè m ankò apati Sa k pase? Ban m di w, pou m pa frè w. Ou al prezante Laura, ti penbèch sa, ou pa sonje sa l te fè w? Hein? Ou pa sonje sa l te fè w? Sa nan kran ou menm. Cheri, ban m di w. Ak nan tèt ou. Pou w di m konsa m pa frè w, kisa k pase? Sa w pral fè pou fè m pa frè w ankò? Sa m pral fè pou w pa frè m? Paske m ap ba w limit ou. M ap ba w limit ou. Cheri, tout sa pa bezwen. Ok. Tout sa pa bezwen rive la. Tout sa pa bezwen. M ap chèche, men li fou. Silvouplè, ou pa kwaze avè l pou mwen? Non, m pa kwaze moun sa sou wout mwen. Ok? Gade byen pou w wè. Mwen di w non madanm. Ebyen ok, mèsi. Avanse pi devan, ok? Men moun nan fou, ou pa oblije ap kriye. Men non, ou pa konn kisa l te vo pou mwen. Ou pa konn kisa l itil mwen. Ou pa bezwen di sa. Ou pa konnen m. But, so se pa paske m pa di l pa t vo pou ou. Se pa paske w ap kriye a. Ya, paske. M panse si se aksidan w te aprann li fè nan lari an ou te ka kriye men moun nan. Ou pa bezwen konnen se, ou pa bezwen di sa. Cheri bon sans. Fòk se yon aksidan pou l te fè pou m te Non babe se jis. Yeah se sa men, bon sans li ka rantre sou li ou pa janm konnen, bon sans li ka rantre apre. Ou pa oblije ap kriye. Wi se pou sa menm m ap chèche l. Ok babe, chèche l avèk pasyans, m panse si m wè l pi devan m kapab rele w. Pran nimewo, banm nimewo w la non, nimewo a se ki? Paske ou son moun ki twò nayif pou sa tifi sa fè w. Enben, se plan batay nou ki te konsa. Li pa t fè w anyen vre. Kòman plan batay la? Sa w ap di la? Ou wè konn dènye kisa m ap di w? Mete sa byen nan kran ou. Mwen menm k ap al di madanm ou sa. Oh! Mwen menm k ap di madanm ou sa. Cheri! Tann mwen. W ap gen. Non, pa manyen m. Pa manyen m. W ap gen kè pou w fè sa? Wi, m ap di sa menm. Cheri! Ou konn si wal di moun sa sa ou konn sak ka pase? Banm diw, ou te bezwen yon moun pou viv. Prezante m demwazèl la, kounya la se krèy wap fè? Wap fè pèdi relasyon. Epi pèdi relasyon menm. Paske ou twò nayif. Fòk ou ka chonje lè yon moun fè w mal. Pou sa tifi sa fè w. Ou fè m desi. Franchman ou fè m desi. Franchman ou fè m desi. Map jere sa sè. Pa konsidere m kòm sè ankò. Ou tande sa m di w? Tanpri sè. Sinon fè l kite kay la. Ou tande sa m di w? Map fè sa. Mwen menm oubyen Laura. Mwen menm oubyen Laura. Ok sè. Sinon pa konsidere m kòm sè. Ou tande sa m di w la? Dakò. Shit man. Kyèt man. Kisa m pral fè la? Si sista di Lil sa sa, tout bagay gate. Panse m pa t gen avni. Kite m pou yon vye dyaspora. Panse w te fè m abi. Fò t ale pou m te jwenn moun pa m nan.